Salut tout moun, ici Jacquelin Belizaire pou Jabez News, Jabez USA, kote ke nou pral wè kèk nan gran pwen kap domine aktyalite a isit Ozetazini. Kèk ladan yo ke nou pral devlope pou ou se desizyon imigrasyon an favè 7 peyi nan Amerik Latin nan, pami yo Ayiti. Desizyon an se pandan yon odyans ki fèt nan Boston, nan eta Massachusetts. Sitiyasyon chofe seryezman nan Minneapolis, nan Minnesota, aprè fiziyad ki te pran lavi yon Amerikèn 37 an, leta mande ranfò tèlman sitiyasyon konplike avèk afwontman ant fòs de lòd avèk manifestan. Administrasyon Trump lan lanse yon operasyon toujou nan Minnesota ke l rele Operasyon Aris. Etazini entèsepte yon senkyèm bato gaz, yon senkyèm petwolye ki lye ak Venezuela e ki anba sanksyon. Epi gwo reyinyon fèt nan la Mezon Blanch sou Groenland e te genyen plizyè ofisyèl danwa e grenlandè te prezan nan reyinyon sa a. N ap gen pou n devlope l pou ou. Donk, rapidman, byenveni nan devlopman tit sa yo ke n sot anonse la, nan yon odyans ki dewoule jodi vandredi a, nan vil Boston, nan eta Massachusetts. Jij Indira Talwani, li òdone pou yo bloke efò ke gouvènman federal la ap fè pou revoke estati tanporè, sa vle di paròl imanitè oubyen tout lòt fòm lòt fòm otorizasyon ankò de anviwon 10 a 12 mil migran ki soti nan 7 peyi Amerik Latin, peyi sa yo se Kiba, Ayiti, Kolonbi, Ekwatè, Salvadò, Gwatemala e Ondiras. M ap repran non peyi sa yo, se Kiba, Ayiti, Kolonbi, Ekwatè, Salvadò, Gwatemala avèk Ondiras. Moun sa yo te otorize pou yo rete legalman Ozetazini, travay Ozetazini gras ak pwogram ke yo rele pwogram regwoupman familyal oubyen pwogram imanitè sou administrasyon Biden nan ant 2022 e 2023. Administrasyon an te anonse volonte l pou l entèwonp, pou l kanpe pwogram sa paske li akize peyi sa yo dèske yo pa gen sistèm ki fyab pou yo vrèman kontwole moun ke y ap bay paspò oubyen lòt dokiman imigrasyon. Jij Talwani jije ke sesasyon sa, enben li ilegal paske gen yon pwoblèm de pwosedi adekwat ke leta oubyen administrasyon Donald Trump lan pa swiv anvan ke yo pran desizyon sa e ke menm notifikasyon sa tou gen pwoblèm avèk lalwa. Li prevwa li menm, antan ke jij, pou l emèt yon sa l rele yon òdonans restriktiv tanporè. Sa se jij Talwani ki fè konnen ke li menm l ap pare pou l mete deyò yon òdonans restriktiv tanporè, TRO an anglè, pou anpeche aplikasyon sesasyon sa oubyen revokasyon de stati sa. Sa vle di stati moun sa yo, yo ta pral revoke yo, e lè yo revoke stati sa yo, moun sa yo vin ilegal e yo ta pral oblije depòte yo. Donk jij la li menm li pran yon desizyon. Donk gen swivi pou nou fè sou kesyon sa e na gen pou nou retounen ladann nan djabèz imigrasyon. Pandan nou nan imigrasyon n ap di ke 14 janvye k ap vini la, ebyen pral gen yon lòt seyans ankò, yon lòt odyans ankò sou tps, men sèt fwa si se pou Ayisyen e Venezyelyen l ap fèt 14 janvye k ap vin la a nan Pasadena, Kalifòni a 1 è 30. Donk, se yon reyinyon k ap fèt tou aprè 2 reyinyon ki te gen pa bò isit madi e mèkredi sou tps, men sèt fwa si se te pou Ayisyen. Men sa k ap fèt nan Kalifòni 14 janvye k ap vin la se pou Ayisyen e Venezyelyen. N a gen pou n retounen sou li ankò e n swete ke Guerline Joseph, ki se direktris egzekitif Haitian Bridge Alliance, ap gen pou l vin pale de sa sou Djabèz. Epi nan Minnesota, tankou nou te anonse l, bagay la chofe seryezman, anpil afwontman, tèt chaje, lapolis sou brenzeng, manifestasyon, manifestan sou brenzeng, sitwayen yo kontinye, enben bagay la mangonmen nan Minneapolis ak lese frape ki genyen ant manifestan e fòs de lòd. Sitiyasyon eksploziv sa a, li egziste depi apre ICE te fiziye mèkredi ki sot pase la nan maten, yon amerikèn 37 an li rele Renee Nicole Good, enben moun yo kontinye yo menm y ap pwoteste kont prezans ice nan vil la. Dènye nouvèl yo fè konnen ke plis pase 200 polisye, enben yo kite Lwizyàn pou yo poulòp nan Minneapolis pou yo vin pote konkou paske bagay la mele. Otorite nan eta a, n ap pale de Minnesota, enben yo anonse ke yo menm y ap pral ouvè pwòp ankèt yo sou fiziyad sa kote ke ajan ice sa te touye madanm nan pandan ke manifestasyon yo, enben y ap kontinye. Yo di ke y ap pral mennen pwòp ankèt yo paske responsab etatik yo avèk lokal yo, yo menm, yo kritike e otorite federal yo dèske yo pa vle kowopere. Donk sa vle di e otorite nan eta Minnesota yo menm yo di yo pral mennen pwòp ankèt yo paske e otorite federal yo pa vle kowopere. E fò n di tou ke se vrè ke m pa di ke yo pa vle kowopere men yo fèt de deklarasyon ki kontradiktwa pa rapò ak e otorite lokal yo. Pa egzanp gen e JD Vance ki se vis prezidan an ki deklare nan La Mezon Blanch nan yon briefing ke enben ajan ice la, li te itilize, li te nan lejitim defans lè l te touye madanm nan Nicole Good. Se menm deklarasyon tou responsab sekretè DHS, Depatman Sekirite Enteryè la, Kristi Noem, enben li di menm bagay la tou. Men gen gouvènè Minnesota li menm, Tim Walz, ak tout majistra vil Minneapolis la, enben yo menm yo pa dakò avèk vèsyon sa ke otorite federal yo bay, e jodi a, Gouvènè a te dekrete jodi vandredi a kòm yon jounen linite an memwa Renee Good, fanm sa ki tonbe anba bal ajan ice la. Men sa gouvènè a deklare, li di ke byen ke nou menm nou pa kapab, nou pa gen mwayen pou nou resisite Renee Nicole Good, men nou kapab onore memwa l lè nou mete tèt nou ansanm, lè nou fè yon sèl nan demokrasi, nan konpasyon ak nan valè ki reyini, ki ke nou gen an komen. Li envite tout abitan nan Minnesota, nan tout eta a, ak tout Ameriken tou, pou yo vin fè yon sèl pandan jounen inite sa a e pou rann omaj avèk yon minit silans pou aksyon solidarite ke y ap mennen. Donk, minit silans la, se te a 11 è ke yo t ap fè l. Donk, tankou n te di l deja, enben, DHS li menm, li afime ke fanm sa a, an palan de Nicole Good, li menm, li te, li t ap chèche kapote ajan de lòd yo, e lòske e ajan ice la, nan palan de Jonathan Ross, enben li menm li te tire sou li. Donk li di ke aksyon dam nan se te yon ak teworis enteryè e li deklare ke machin dam nan te tounen yon zam mòtèl e ajan ice la li menm se an lejitim defans, li menm li te aji pou l te kab pwoteje tèt li e pwoteje lòt moun ki te tou pre yo. Men se pandan menm moman sa tou ke DHS avèk USCIS ki se Sèvis Imigrasyon ak Natiralizasyon lanse yon operasyon ke yo rele Operation Paris Operation. Donk se pa Paris menm jan avèk Paris Lafrans la, li menm li ekri avèk 2 R, PARRIS, donk se operasyon Paris nan Minnesota, se yon vas pwogram ki ap reegzamine plizyè milye dosye refijye gras a nouvèl mwayen verifikasyon yo ke yo pa janm wè, se de bagay ki trè nouvo, yo di dezòmè yo pral kòmanse transmèt ka yo, ka de fwod, sitou avèk lòt deli bay ice. Operasyon an sible an priyorite 5600 refijye nan Minnesota ki yo menm poko gen rezidans e nouvo sant verifikasyon USCIS la, donk Sèvis Imigrasyon ak Natiralizasyon, enben yo menm yo di ke avèk des ajan ke yo genyen, ke anketè tou, enben yo pral apwofondi ankèt yo pou yo kapab e wè moun k ap mande azil yo, enben yo menm pou yo pran desizyon. Minnesota se pwen de depa e gwo operasyon sa, lit kont fwod, e se sa de pòtpawòl DHS la deklare. Operasyon sa nan Minnesota montre ke administrasyon Donald Trump lan, li menm, li p ap jwe avèk e kesyon imigrasyon e yo di ke gen 2 bagay ki trè enpòtan pou yo, se sitwayen ameriken an avèk eta de dwa nan peyi a, se 2 bagay ki priyoritè pou yo. E toujou aktyalite a konsènan Lèzetazini, enben gen fiziyad ki fèt tou nan Portland, Oregon, kote ke pandan yon kontwòl woutye yo t ap fè tou pre yon lopital, enben kout zam te tire e moun nan Oregon tou, nan Portland, enben yo mete deyò tou, enben se te gwo manifestasyon yè swa pou yo pwoteste. Fiziyad sa pwovoke gwo manifestasyon sa yo. Pwokirè e Oregon an, Don Rayfield, enben li pwomèt pou l ankete sou pou l detèmine si ajan federal la te aji an deyò de pouvwa ke l genyen antanke ajan oubyen si li te fè eksè de zèl, e konsa l ap, si se fè eksè de zèl, enben l ap bay okazyon pou lajistis pouswiv misye. DHS deklare ke veyikil la te genyen yon resòtisan venezuelyèn, se yon moun peyi Venezuela, yon dam peyi Venezuela li menm, ki pa t gen papye, e non sèlman li pa gen papye, men lye tou avèk yon rezo pwostitisyon transnasyonal ki rele Tren de Aragua, e ki li menm li pran bal nan fiziyad sa. Donk se konsa sitiyasyon an ye, fiziyad sa atire manifestasyon ki fèt nan Oregon. E fò n di nou ke nan kesyon imigrasyon, Prezidan Donald Trump di l pap jwe, responsab federal yo afime ke Ameriken yo kapab atann yo aske gen kontwòl migratwa ki fèt nan pwochen mwa, se yon lòt nivo ke yo di yo pral pase, e sitou ke yo gen plizyè milye lòt ajan, e daprè chif yo, enben, gen 10,000 nouvo ajan ki vini, enben, pou yo vin pote kole. Pandan yon emisyon ki difize sou Fox News, 7 janvye a la, enben, gen Vis Prezidan JD Vance ki deklare ke ICE a pral mennen operasyon, tande byen wi, pòt a pòt nan pwochen mwa k ap vin la yo, ajans yo ap mete an èv sa Prezidan Donald Trump mande yo ki se yon reyalize yon ekspilsyon, yon depòtasyon masiv ke yo pa janm wè nan tout listwa Dèzetazini. Responsab federal yo endike ke yo genyen kounye a 22,000 ajan e anketè. Donk yo gon ogmantasyon de plis pase 12 pousan, paske ane pase yo te gen 10,000, men kounye a yo gen 12,000. Yo bat bravo tou dèske yo gen 2,500,000 moun ki deja kite peyi a, ki ilegal ki kite peyi a, ke se yo menm ki deside l pou kont yo, ke se pran yo pran yo. La Mezon Blanch akize demokrat yo, yo menm dèske yo menm y ap ankouraje imigrasyon klandestin. E yo di poukisa y ap fè sa, se paske yo vle modifye konpozisyon elektora ameriken. Fò n di tout koze sa yo ap fèt nan moman, enben, genyen eleksyon mi manda yo ki gen pou rive an novanm pwochen, men gen yon bon ti tan la, paske nou nan mwa janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb, epi novanm. E lòt nouvèl, toujou konsènan Lèzetazini, selon lame amerikèn, fòs amerikèn, lame amerikèn, enben, yo arezone e sa vle di yo entèsepte yon gwo petwolye, sa vle di yon gwo bato ki gen petwòl ladan l nan lanmè Karayib la, tandike Donald Trump kontinye ap sible petwolye ki sou sanksyon yo, ki ap prale Venezuela oubyen k ap soti Venezuela. Donk, ke y ap prale, ke y ap soti Venezuela, enben, Prezidan Donald Trump di ap mete men sou yo, sitou si yo gen sanksyon sou yo. Operasyon sa ke yo mennen, enben, bonè maten an, se Marine yo avèk Marin ameriken, sa vle di gen yon gwoup ki rele Marine, men gen yon moun ki gen lame tou ki yo menm se nan dlo ke yo fonksyone, enben, yo reyalize operasyon sa nan kad, enben, fòs ke y ap deplwaye sou lanmè a depi plizyè mwa deja, selon Southern Commandment la, sa vle di kòmandan sid Lèzetazini an ki deklare ke, enben, pa gen refij. Tande sa yo di, pa gen refij pou lè kriminèl, pandan yo t ap anonse sezi navir sa oubyen bato sa oubyen petwolye sa, bato gaz sa ki rele Olina. Olina se senkyèm petwolye ke yo sezi, ke fòs amerikèn yo sezi nan vas operasyon ke y ap mennen pou kontwole distribisyon pwodui petwolye venezuelyen yo nan nivo mondyal apre sitou ranvèsman Nicolas Maduro ke Etazini apati don operasyon ke yo fè pandan lannwit kote ke yo mete men sou Nicolas Maduro avèk tout madanm li Cilia Flores, enben y ap kontinye menm operasyon sa, operasyon kote ke y ap kontwole tout bato gaz k ap soti oubyen k ap antre nan peyi Venezuela. Epi yon lòt kote gen Prezidan Donald Trump ki rankontre vandredi de kèk dirijan konpayi petwolyè nan La Mezon Blanch nan espwa pou l jwenn 100 milya dola envestisman pou pèmèt Venezuela eksplwate kòmsadwa pakèt rezèv ke l genyen nan kesyon petwòl. Donk, Prezidan Donald Trump, li menm sa l fè, enben, li menm li di ke gen, yo pale de 30 a 50 bilyon, non, pa bilyon, milyon dwoum petwòl e ke yo pral vann li sou le mache entènasyonal e y ap distribiye l ba pèp venezuelyen. Donk, prezidan, jodi vandredi a, Prezidan Donald Trump rankontre avèk kèk dirijan gwo konpayi petwolye nan lespwa pou yo jwenn 100 milya dola. E pa ti kòb non, mezanmi. 100 milya dola pou yo envestisman pou pèmèt ke Venezuela eksplwate jan sa dwe fèt plènman petwòl ke l genyen. Nou konnen ke, enben, Venezuela, enben, se nan top la li ye nan kesyon rezèv petwòl. W ap swiv Jabez USA, lòt pwen nan aktyalite a, enben, gen reprezantan Dànmak avèk Groenland. Groenland, gen, ann fè yon ti parantèz rapid, nan palan de Groenland, gon telespektatè ki fè m konnen tou, li di m poukisa m pwononse l Groenland, enben, se yon kesyon de anglè avèk franse. Se Greenland, se vre, men franse a di Groenland. Groenland. Donk, des représentants de Danemark avèk Groenland rankontre avèk responsab la Mezon Blanch yè nan la Mezon Blanch. Enben, anbasadè Dànmak la avèk reprezantan prensipal Groenland lan nan, enben, nan Washington, yo rankontre kote ke yo diskite sou sekirite nasyonal avèk Mezon Blanch pou diskite tou sou nouvèl tantativ ke Prezidan Donald Trump ap eksprime pou l kapab anekse Groenland, e donk potansyèlman oubyen pa lafòs militè. Donk dènye enfòmasyon yo fè konnen ke La Mezon Blanch, enben yo di ke, enben Etazini ap pran, ap anekse Groenland. Oubyen y achte l, oubyen yo gon kontra ke yo fè ki kapab limite dan le tan, oubyen yo itilize lafòs militè pou yo kapab pran Groenland paske yo di ke se yon kesyon de sekirite nasyonal. La Mezon Blanch pa t vle reponn pou l fè kòmantè sou kesyon sa paske se yon reyinyon ki sanble t ap fèt, m pa ka di an katimini non, men se pa yon reyinyon ki te twò piblik paske w pa tande anpil medya pale de li. Donk Jabez News se yonn nan ra medya ki pale de li. Enben, reyinyon an fèt, donk pa gen twòp kòmantè ki fèt. Fò n di ke Tankou n te di yè nan Jabez USA, gen Marco Rubio, ki se sekretè deta ameriken, donk chèf diplomasi amerikèn nan, ki li menm gen pou l ale, ki pou l fè yon vwayaj la, pou l al rankontre avèk otorite grenlandèz yo avèk danwaz yo sou kesyon sa. Donk se tankou sa ta sanble yon reyinyon preparatwa, men nou pa twò konnen sa ki di nan koze sila konsènan reyinyon sa ki te fèt nan La Mezon Blanch, men se te yè jedi a nan Washington, donk pa gen twòp detay ki soti ladann. Nou konnen ke Prezidan Donald Trump te toujou pale depi nan kanpay e lè l fenk moute, li pale de sa, e menm aprè operasyon ke lame amerikèn sot fè la nan Caracas nan peyi Venezuela pou te ka pran prezidan Nicolas Maduro, enben yo pale de kiyès ki next la, kiyès ki pwochen an, paske ta sanble ke prezidan Donald Trump ap etabli yon ejemoni, e pa yon ejemoni sèlman nan Lamerik, paske gen anpil moun ki di ke atak sa, operasyon sa ke Lèzetazini an mennen, li sanble avèk doktrin Monroe a, se rezireksyon doktrin Monroe a, Lamerik o Zameriken, enben, Prezidan Donald Trump li di ke son lòt nivo ke li ye, li pa Monroe sèlman, paske son lòt nivo ke li ye, se Don Wo. Don Wo a, se Donald Wo. Donk se Don Wo, son lòt filozofi, yon lòt politik li ye, paske li menm, lè w pran Groenland, enben, ou pa ka di ke se Lamerik o Zameriken. Donk se gen lòt ejemoni k ap fèt ke Lamerik ap fè. Donk se yon sitiyasyon pou n swiv trè byen avèk nouvèl filozofi sa, Don Wo a, olye de Monroe a, fò nou swiv li. Donk li te deja di ke aprè operasyon ki fèt nan Venezuela, yo te pale de Kolonbi, men genlè sa ranje paske Kolonbi, paske Gustavo Petro ki se prezidan Kolonbi a, li pale avèk prezidan Donald Trump la, donk genlè bagay yo yon ti jan pi kalma, e prezidan Donald Trump menm prevwa ke kapab gen yon rankont nan la Mezon Blanch kote ke l ap resevwa Gustavo Petro. Genyen Kiba tou ki nan lis la, e prezidan Donald Trump li menm li pa menm twò bay twòp enpòtans, li di Kiba pral tonbe, kòmsi se yon bagay ke se kesyon de jou e la pral tonbe paske tout espwa l se te nan Venezuela l te ye, men kounye a Venezuela se yo k ap koupe rache nan kesyon petwòl, donk Kiba p ap jwenn anyen nan bagay la, donk sa vle di Kiba pral efondre. Donk epi twazyèm nan se te Groenland, E kounye a, donk, se traktasyon k ap fèt, gen anpil leve kanpe ki fèt, anpil leve kanpe ki fèt, sitou an Ewòp, Lafrans e lèzot, yo menm k ap pwoteste kont posiblite ke pou prezidan oubyen Lèzetazini ta yo menm anekse Groenland. Donk se yon lòt koze ki trè enpòtan e k ap genyen lòt swivi e n ap swiv pou ou de trè prè. E yonn nan lòt pwen ankò ke n te devlope se bato sa a ke senkyèm petwolye sa a ke Lèzetazini mete men sou li e n ap pale de Olina. Olina e ke yo mete men sou li. Donk, nou pratikman rive nan fen pwogram nan. N ap raple nou kèk nan gran pwen ke n te devlope pou ou. E fò n di ke nouvèl sa a, li enpòtan pou moun k ap swiv imigrasyon. W ap gen pou w tande l ankò nan Djabèz Imigrasyon, lè n ap gen pou nou kapab devlope l pou ou. Se desizyon sa a ke jij sa a pran, an palan de jij Indira Talwani, jij Indira Talwani nan yon seyans ki dewoule jodi a, jodi vandredi 9 janvye 2026 la nan vil Boston nan eta Massachusetts, enben li menm li bloke efò ke gouvènman t ap fè pou l revoke stati tanporè moun ki gen stati tanporè oubyen akoz de pawòl imanitè, parole imanitè oubyen akoz yon lòt fòm dotorizasyon e li konsène 10,000 a 12,000 migran ki soti nan 7 peyi Amerik Latin, peyi sa yo se Kiba, Ayiti, Kolonbi, Ekwatè, Salvadò, Gwatemala avèk Ondiras. Nou te pale avèk responsab Haiti Bridge Alliance, n ap pale de Guerline Joseph ki te fè nou pa de enfòmasyon sa dabò, e li menm li tou pale tou, li fè nou konnen tou de seyans sa ki gen pou dewoule nan Kalifòni, nan Pasadena, 14 janvye k ap vin la. Donk, nou rive nan fen pwogram nan, an nou raple tit ke nou te devlope yo, se dabò desizyon imigrasyon an favè 7 peyi Amerik Latin, pami yo Ayiti. Epi sitiyasyon an trè konplike, trè chofe nan vil Minneapolis nan eta Minnesota aprè fiziyad ki te fèt mèkredi ki sot pase la kote yon dam, yon amerikèn 37 an, Nicole Renee Nicole Good, enben li pèdi lavi l, enben leta mande ranfò tèlman bagay la konplike, men dènye nouvèl yo fè konnen ke otorite lokal yo, yo menm yo deside mennen ankèt pa yo paske yo di ke otorite federal yo pa vle kowopere oubyen y ap bay de vèsyon ki kontrè a sa k reyalite a. Sa se pawòl pa yo. Epi gen administrasyon Donald Trump lan ki lanse yon operasyon, yon operasyon ke yo rele Aris, se yon operasyon kont fwod avèk imigrasyon, e kote y ap kòmanse l deja bay kou danvwa, se kote bagay la chofe a menm, n ap pale de Minnesota, ki ladann gen vil la ki rele Minneapolis, kote bagay la chofe. Epi Etazini entèsepte yon senkyèm bato gaz, yon senkyèm bato petwolye ki lye ak Venezuela e ki anba sanksyon. Epi fò n tou di w ke Prezidan Donald Trump rankontre avèk kèk gwo chabrak nan zafè petwòl pou yo wè, enben, ki sa yo kapab deside nan kesyon gaz nan Venezuela. Epi gen gon reyinyon trè enpòtan ki fèt nan La Mezon Blanch yè e sou Groenland, enben, Groenland, enben, e te gen ofisyèl peyi Dànmak avèk ofisyèl Groenland ki te prezan nan reyinyon sa, ki se te yon reyinyon enpòtan, byen ke pa gen anpil, anpil medya ki fè mansyon de li, men li rete nan aktyalite a. Mezanmi, nou kwè ke se la n ap mete fen nan pwogram jodi a. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n te avè w. Jodi a se vandredi 9 janvye 2026, se wikenn. Nou te kontan avè w yon lòt fwa ankò. Donk pa bliye, pran plezi, rete sou Djabèz, sou tout enfòmasyon ke n ap pote ba ou. N ap fè efò pou nou pote le maximum d'information pou nou, paske nou di ke n ap chanje lavi a. Avèk kisa n ap chanje lavi a? Avèk enfòmasyon. Paske lè w enfòme, ou kapab pran bòn desizyon. Men mal enfòme tou kapab deranje. Se sa k fè ke nan kesyon, sitou nan kesyon imigrasyon, nou wè gen anpil diskisyon deyò a, gen anpil koze. Men nou menm, nou pa prezante w nouvèl imigrasyon kòm spesyalis, nou prezante nouvèl sa yo kòm jounalis. Sa vle di moun ki konnen yo se yo pou ki pale de nou kite fowòm sa pou yo. Eddy Laguerre, e Serette Michel, epi tout lòt yo ki yo menm, enben yo ka pale. Gen de fwa nou rele yo, enben yo twò okipe, men an atandan nou menm kòm jounalis, nou menm n ap fè travay la, n ap pote enfòmasyon yo ba ou a chak lè nou genyen. Nou kapab fè de kòmantè elemantè, men lè pou w antre ladan l, pou w wè les nuances juridiques.